Fò m di nou byen, anpil nan Ayisyen se ipokrit yo ye. Lè w ap fè demann pou viza, tout moun kontan. Tout moun di, o Jezi, m ta renmen vwayaje. Lè w vwayaje, se pa la menm choz. Paske ou ale, ou kite moun nan la. Li pa t sipoze la, li te sipoze ale tou. So, mwen menm m ap voye mesaj sa pou tout moun ki gen pwoblèm avèk jan nou di an Fednaelle oubyen ki pa renmen l, se pa de li ke m t ap pale. E li menm tou li fè anpil efò. Kote ke an Ayiti, nou pa menm gon sal sinema menm. Si moun nan reyisi vi l nan fè feyton whatever, li jwenn yon opòtinite ke l ka vwayaje, m panse ke fò n ta aplodi l. Se pa kraze pou n t ap kraze l. Tifi sa yo di yon pakèt bagay sou li. Tifi a gen pitit li, yo di yon pakèt bagay sou li. M panse ke sa pa yon bon ide ditou. Men de menm pou Rutshelle, yo joure Rutshelle, yo kraze l, yo di tout bagay. Men fò m di nou byen, lè n ap denigre yon moun, fò nou tann tou demen sa k ap vin pou nou tou. Konsèy m ka voye pou tout medam yo nèt, so kenbe tèt nou fò, kenbe tèt nou wo, konn kiyès nou ye, pa kite anyen moun di sou nou fè nou fè bak oubyen fè nou panse yon bagay negatif de nou. Paske mwen, si bouch te ka kraze moun, m pa t ap la jounen jodi a la. Pou sa moun isi di sou mwen, men m rete moun mwen ye a, nan boul figi yo la. Epi m fèk kare, fèk kare fè koze. M te oblije. Non, lè m di me, tande, tande, ah! Lè m di Medjy enposib fè koze nan koze moun, me enposib fè koze nan festival la pa rapò avèk pèfòmans yo. Kiyès? Non, son ti bagay m toujou ap trip avèk. Lè Richard wè m, li konn di Tony, kòman entèl ye? M di al anfòm. Epi, non, se pa sa l konn di m. Epi, m di bagay la tou piti nan zòrèy li, epi moun yo pran l, yo fè yon lòbèy. Mwen, m panse ke aprè jodi an, gen de trip ke mwen menm pèsonèlman m p ap fè ankò. Ok? Gen de trip ke m p ap fè ankò. Paske m wè tout moun ka di tout sa yo vle sou mwen. It's ok. But lè se mwen menm ki di yon ti bagay tou piti, bagay la fè yon gwo lòbèy. So, pa trip sou mwen, m pa trip sou nou. Ok? Sa sèlman m ka di nou. Ki zen nan chanm sa? Ah, m pa konn zen sa. Ki videyo? Bagay Dimilòm nan non. Se yon videyo ke m t ap fè. E nou t ap fè yon videyo. Epi gon moun ki pran yon ti pati ladan l, epi l fè yon montaj, li mete tèt mwen, apre mwen, m di, oh! Non, se yon montaj ke l ye. So, ou panse ke mwen menm, m ta gen yon videyo konsa deyò, moun isi pa t ap fin avè m? Yo ka di tout sa yo vle sou mwen. Yo ka di, a Tony Mix toujou ap pale tenten, men yo pa ka ban m prèv yon jou, yon foto, yon videyo kote ke m ap fè yon bagay dwòl. Jamè. Yo p ap wè jou ke Ayisyen ta gen opòtinite, yo ta gen posiblite pou yo jwenn sa sou mwen sèlman, y ap tou fin avè m. Swa yon foto, yo toujou di, a, Tony te nan krèy, ban m prèv. Yon bagay nap fè Fednaelle la son mal nap fè Fednaelle nou bliye nou bliye son jeune fille ki ap travay ki nan sinema l ki ap fè dis ki ap fè dat nou pa konn konbyen fwa l met jenou l atè l priye depi nou bezwen anvayi boum nou anvayi ti pitit la ti pitit la jwenn ti afè l lap fè ti afè l nou te siste l fè ti pale l ti relax li. Nou anvayi l. Nou pa konn kisa pou nou di li. Madan se madan Fredly. Bon, bon, m pa menm bezwen di Fredly paske se nou menm fanatik oubyen followers ki pou rele Fredly Fredly. Se bon, n ap di se madan, se fanm monkonpè m. Fanm monkonpè m. M ta poko koumanse fanm monkonpè m. Nou kenbe ti pitit la, nou plen mouda l pandan yon wikenn. Ou konn kisa nou menm k ap pale tenten sou Fednaelle la, nou vin sanble, nou vin sanble de ti egri. De moun ki ap toujou ret tann ti entènèt semèn oubyen mwa, ki sanzespwa. Ki petèt ap hate sou Fednaelle paske l jwenn yon chans pou l gen yon viza pou l vwayaje, pou l dekouvri, pou l dekouvri. Viza pa lavi vre jan moun ap di a. But li toujou bon, pa gon moun, kèlke, menm blan, menm etranje, lòt moun nan lòt peyi, di ou wè toutotan. Menm gon nèg ki te di si l pran bal an Ayiti, li poko jwenn, li poko wè Etazini, li pap mouri non li menm. Li di w li menm li pap mouri fò l wè Etazini. Fò l wè Etazini. Nou tout k ap pale a la kòmsi si blan di nou men viza n pa prale. N ap fè menm jan avèk ti Ayisyen ki te boule l e viza l la. Nou pa konn sa pou nou fè. Nou pale tout moun. Mwen menm bon, kòm m pale ansanm avèk avèk Fred sou sa, avèk Fednaelle. Sa pa bay grenn nan mounda li. Èske ou konprann? Moun, just moun nan li ka anonse, bon, entèl t al kouche a entèl, entèl. Fò nou bay tifi a vag. Kounye a moun nan gen dwa gen yon relasyon seryez epi nou pa konn nan ki pwoblèm n ap mete l. M konn rete konsa, m santi kou an nan ponyèt goch mwen, tankou jodi a m ap mache nan lamanjay Santiago. Gon moun ki di m se kòmsi bay atak stroke. Tèlman Ayisyen ap pale. Tèlman y ap pale, ou pa konn nan. Gen de kote, nou ka koz moun mouri, fè depresyon sou radòt n ap pale. Men menm premye viza m te gen, yo te ban m viza yon mwa. E tankou se yon tikè pou m al nan yon bal, bal fini rantre lakay mwen. M enjoy mwa, m fè 22 jou Ozetazini. Kèlke mwa pli ta, m vin jwenn posibilite pou m gen viza de travay ki se 1 an. Men pandan m ap di nou sa, m te fè, m te fè 6 mwa tou, tout moun di Leroy kilè w ap monte Florida. Pa gen moun ki konnen m pa t gen viza non, men yo te gentan wè m Ozetazini. Èske w konprann? Premye, premye vwayaj mwen se an Ewòp m t ale wi, a Djako. M rive, m pa menm konn kote yo flòch la. Nou tande mwen? Titine live man. Kouzin, n ap plede rele m man. Nou tande mwen? Èske n tande m? Bon, mi ka di valè tenten, men menm mwen pale verite. Depi pou m kritike yon atis, m ap kritike l. M pa achte figi pèsonn, dayè m pa konn manje kay okenn atis. Mwen di n sa, m ka fè biznis avèk yon atis, m ka fè kòb avè w. Èske w konprann? Dat y ap pale tenten. Menm w, nou panse m gen pwoblèm avèk Wanito? M pa gen pwoblèm a Wanito. M pa gen pwoblèm ansanm avèk okenn atis. Ou fè yon bagay ki bon, bravo. Ou fè yon bagay ki pa sa k merite yon kritik, m ap kritike w. Men nou menm ki chak vire tounen leve nan mouda entèl leve nan bon Fedna son moun nou ta sipoze chak sal fè nou bat bravo pou li pou kouraj li gen pou sal yo avèk yon pakèt malandren ta lese fè tifi a èske w konprann men menm gen de moun lè nap plen mouda nou mèt plen mouda moun kap kreye bòz just pou kreye bòz pou yo fè afè pa yo. Tankou weekend Orlando ala tout bagay al rale mikwo nan men host nan men sesi tout sa e makak e bòz pale anpil bagay. M pa nan tout tenten sa yo. Depi moun ap fèl kit se wè Flo e baz mwen. Flo konnen sa. Flo konnen sa. Flo konnen baz baz mwen li ye. Non non le baz m te gen lè m nan premye fo lè fo fè non le baz mwen. Men lè m wè moun yo ap pran Lè w fè yon bagay kisa nou pa fè manman Florence fè ti bèl mizik bèl mizik la m poste l lè pou m fè l m fè l on lè m te fè yon trik pou Blondedy paske m te wè li trè amelyore paske m wè l ap eseye alò just paske m apresye yo pou m pa di se woulibè wi kounya la m renmen m kòman l gen 20 konbyen tan karyè m pral annik rete konsa yon moun k ap fè moun kriye nan pale kaka pou m tande l chante. Avèk yon nèg ki gen nenpòt 20 konbyen tan k rele Manno Farine pa p regle yon mèd. Epi al fon al fon bagay, kòmanse soti kèk ti foto tankou yo renmen, chak vire tounen menm kaka, oh entèl come back to my life, oh chéri mon amour, we in love, just pou soti yon mizik pou n kreye buzz. Alò nou poko fatige nan fucking biznis sa bay buzz. Chak bagay Nou nou pa wè lè yon moun nou te wè zafèm lè lap soti a la DK ou wè l te kriye bòs. Tout tenten yap fè nan HMI la kounya bòs fò yo kreye yon bri. Gualito dènye man li pou m ta renmen w tounen nan baz. Pa nan tout tenten sa yo non menm.